Si anglè w pa bon e w souvan gen pwoblèm isi a Etazini, gade videyo sa jiska lafen. If your English is not okay, you are left a limited English proficiency and you often have trouble here in the US, watch the entire video. Today I'm talking about when and how to call 911 as a Haitian immigrant. Men kijan, si w gen pwoblèm pou rele 911, kisa w ka di si anglè w pa twò bon kòm yon imigran k ap viv isi a Etazini. Non pa m se Daniel Aneus. Like videyo sa epi pataje l avèk tout zanmi nan kontak ou, tout platfòm yo. Ann ale. The first thing is emergency. Emergency. Emergency! Lè w ap di ijans an anglè, ou di sa emergency. Emergency. Tande byen wi jan m di l. Emergency. Emergency is a situation which poses an immediate risk. Emergency se yon sitiyasyon ki koze yon risk imedya, ki fè ke ou nan nesesite èd. Se sa ki rele emergency. An bon kreyòl nou di ijans. Pa egzanp, si w ap di ou bezwen èd, se ijan, w ap di sa an anglè, I need help. This is an emergency. Pa egzanp, gon pwoblèm lakay ou, gen dife, gen yon lòt bagay, pa di ou pè lefètke ou pa konn pale anglè, pou koz pwoblèm sa li vin agrave. Ou pran telefòn nan, ou konpoze 911, 911 emergency, yo souvan reponn ou konsa, How can we help? Epi w ap di, I need help, this is an emergency. Mwen bezwen èd, se yon ijans. Si gon pwoblèm lakay ou, pa di ke, a m pa konn pale anglè, kisa pou m fè, eksetera. Donk, bò isi a gen 911. Donk, nou aprann ijans se emergency. Emergency vle di ijans. Now, lòt bagay ke nou dwe konnen se police officer. Police officer. Police officer. Mwen di police officer oubyen officer, kèlkeswa jan n tande l la. Police officer. Police officer is a peace officer who is a member of the police force. Police officer a se yon manm ki fè pati de kò polis la. Ok? Yo di sa polisye. Pa egzanp, si w te gen yon pwoblèm, your car is broken. Machin ou an pann pandan w ap kondwi, epi ou jwenn yon polisye, polisye a ede w, men ou dwe rapòte sa. Ou rele kanmenm, oubyen ou te rele avan, pandan ou nan pwoblèm nan nan lari a, ou rele ijans, oubyen ou rele 911, ou fè 911, aprè ou vin jwenn yon polis ki te sou lè lye, ki ba w yon èd. Donk, ou kapab rele ankò, ou di, A police officer helped me. Yon polisye te ede w. A police officer helped me. Te gen yon polisye ki sot ede m wi. Great job. Kòman ou di polisye an anglè? Yo di sa police officer. And now, si gen yon krim ki fèt, if there is a crime, lè w ap di krim ou di sa crime. Tande byen wi. Crime. Mwen di crime. Try it now. Eseye, an nou di l. Crime. R la pa pwononse tankou R fransè a pou di crime, se kwa, kwa. Menm jan lè w ap di krab. Ou pa ban m son kra. Se kwa. Tankou w ap di kwaze. Se crime. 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 Ok? Crime vle di krim. What is a crime? A crime is a specific act committed in violation of the law. Yon krim se yon ak ki komèt an vyolasyon de lalwa. Sa vle di ak sa li vyole lalwa, yo rele sa yon crime. Now, if you see a crime, American slogan is, if you see something, say something. Slogan ameriken se, si w wè yon bagay, se di yon bagay. Sa w wè a di l. If you see something, say something. Se pa menm jan avèk bò lakay nou, n ap sere, n ap kache bagay yo. Si bagay la pa bon, li ka mete vi w an je, li ka mete vi lòt moun an danje tou, fòk ou di l. If you see something, say something. Se konsa slogan an ye bò isit. Dakò? Pa egzanp, if you want to call to report a crime, si w vle rele 911 pou w di ou wè yon bagay k ap pase, yon krim ki fèt, ou ka di, I saw a crime in my neighborhood. I saw a crime in my neighborhood. Mwen wè yon krim nan katye m nan. M remake gon krim k ap fèt nan katye m nan. M fèk sot wè sa la. W ap di, I saw a crime in my neighborhood. Se neighborhood. Let's practice together. I saw a crime in my neighborhood. I saw a crime in my neighborhood. Trè byen. You call to report a crime. You say, I saw a crime in my neighborhood. Mwen wè yon krim nan katye m nan. And if there is an accident, si gen yon aksidan, Yo di aksidan, accident, accident, accident. Accident. If there is an accident, accident, kounye a ou vle rele pou pale de aksidan. Oubyen pou rapòte gon aksidan. Pa bliye kòman yo di aksidan, se accident. Trè byen. Ou aprann vit kounye a. Great job! Kounye a w ap rele pou rapòte gen yon aksidan. Gon gwo aksidan ki fèt. Ou di, There was a big accident on the highway. Ah, gon aksidan ki fèt sou highway la la. An kreyòl se konsa nou pale. Gon aksidan ki fèt sou highway la. You call 911, se ou ki sou les lieux, ou vle rapòte ke gen yon aksidan ki fèt, ou jis pran telefòn ou, ou konpoze 911 epi ou di, There was a big accident on the highway. Sa vle di gon gwo aksidan ki fèt sou highway la la. Let's practice it together. There was a big accident on the highway. M panse ke w ka di l kounye a. So, when there is an accident, you can call 911 just to report. Si gon aksidan, ou ka rele 911 pou ripòte. Now, let's talk about something else. As emergency, there can be a fire. Kòm yon ijans, gen dwa gen yon dife. Si w wè gen dife, ou kapab rele 911 tou pou pale de dife a. Pou di men yon dife. Kòman ou di dife? Se fire. Fire. An kreyòl nou di dife. Gen yon dife ou di there is a fire. Fire plis er. Fire. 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 Si w bliye li, tcheke diksyonè ankò. Se fire. Lè fire a se non, li vle di dife. Lè l se yon vèb, li vle di revoke. Lè l se adjektif tou. Ou di entèl revoke, sa se yon lòt detay. Men la n ap pale de dife, li se yon non. Fire. Pa egzanp, w ap di kay mwen an pran dife. Kay mwen an pran dife. W ap di the house or my house is on fire. My house is on fire, please come quick. My house is on fire. Kay mwen an pran dife, rapid silvouplè mezanmi, prese. My house is on fire. Oubyen kay la pran dife. Yo di the house, la maison, the house is on fire. The house is on fire. Kay la pran dife. The house is on fire. Si w ap di gen dife toukou, w ap di there is a fire. Gen yon dife. There is a fire. Hello, there is a fire in my neighborhood. Gen yon dife nan katye m nan. There is a fire. M ba w de fraz. Si w ap di kay la gen dife, w ap di the house is on fire. Si w ap di gen yon dife, w ap di there is a fire. That's great. Now, if you notice someone on the ground or someone is bleeding, you might call for an ambulance. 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 Ambulance siyifi anbilans. Si w remake gon moun ki atè a, gon moun k ap senyen, ou kapab rele pou yo voye yon anbilans. You call, please, send an ambulance. There is an emergency. Send an ambulance. Someone is on the ground. Gon moun ki atè a. Someone is bleeding. Quick, please. Donk, si w ap di gon moun ki blese, voye anbilans rapid, w ap di, someone is hurt. Call the ambulance. Rele anbilans la. Someone is hurt. Call the ambulance. And now let's talk about another word. If there is an accident, there might be victims. Petèt genyen viktim. Ou di viktim an anglè, victim. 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 It's easy to say and you listen clearly. Nou tande trè trè byen. Nou prete atansyon pou nou tande. Yo di victim. A victim, se yon moun ki viktim pa yon aksidan oubyen yon moun ki tonbe, etc. Ou rele moun sa yo victim. For example, w ap di, viktim nan kouche atè a. W ap di, the victim is lying on the ground. Viktim nan kouche atè a. The victim is lying. Lying soti di vèb to lie, vle di alonje. Is lying. Viktim nan kouche atè a, paske li toujou atè a. The victim is lying on the ground. Ground vle di atè a. The ground. Ground. Ok. The victim is lying on the ground. Ou ka pran telefòn ou pou rele, there is an emergency, please call or send an ambulance right now because someone is lying on the ground. Someone is lying on the ground or the victim is lying on the ground. Gen moun k ap di, but teacher a genlè panse menm jan avè l m ye. Kijan m pral fè gade tout anglè sa yo? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Jis di the victim or someone. Ranplase the victim nan by someone. Someone is lying on the ground. Kenbe ti fraz sa. There is someone on the ground. Gen yon moun atè. There is someone on the ground. W ap kenbe youn ladan yo kanmenm. Someone is on the ground. Good. And now, let's talk about witness. Witness. You can be a witness. Witness vle di temwen. The person who is here during the accident. Moun ki la an prezans a aksidan, ki prezan pandan aksidan. Yo rele moun sa witness. Witness vle di temwen. Se sa k fè temwen Jewova se Jehovah's Witness. Dakò? Temwen, se moun ki prezan pandan bagay la. Ou ka prezante tèt ou di ou se yon temwen. Mentnan si w ap di, mwen te yon temwen diran vòl la. Pa egzanp, gen yon nèg ki te parèt la vin vòlè, a la la, epi yo rele 911, 911 vini pou vin gade, eksetera. Polis vini pou vin gade sa k genyen, ou ka di, I was a witness to the robbery. Epi ou tonbe bay detay, ou dekri yo, sa ap ede pou yo kapab mennen ankèt pou yo kenbe robber yo. I was a witness to the robbery. Mwen te temwen de vòl la. And before the last is suspect. Suspect. Ou di sispè, suspect, suspect. Ok? A suspect. Yon sispè, se yon moun ki koze yon aksyon, oubyen ki te patisipe nan yon bagay. Yo pretann ke moun sa a, se petèt li menm. Yo pa ko akize l. Yo di ke moun sa sispè. Yo di sa suspect. A suspect se sispèk. Pa egzanp, si w ap dekri, now, giving information, vòlè a ki te vin la, ki te vin vòlè nan tèl magazen ou te la, ebyen, yo rele moun sa yo suspect, paske yo pa ko jije pou yo di w reyèlman, pou yo akize moun nan, oubyen pou yo di egzakteman sa l ye. Ou ka di, the suspect was wearing black clothes. Ou di sispè a te mete yon rad nwa. The suspect was wearing black clothes. And the last one is report. Report, report. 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 Report se rapò. Ok, report is to give information about something. Se bay enfòmasyon apwopo de tèl bagay. Se rapòte yon bagay. Rapòte yon ak. For example, you can say, mwen vle rapòte yon pwoblèm. You call 911, ou di, mwen vle rapòte yon pwoblèm. W ap di, I need to report a problem. Hello, my name is Intel. I need to report a problem. Men kounye a, si w vle rapòte se yon telefòn ki vòlè, w ap di, I need to report a stolen phone. I need to report a stolen phone. Mwen vle rapòte yon telefòn ki vòlè. M te met telefòn mwen la, epi m te remake tèl moun, tèl moun, tèl moun, m pa konnen si se li. Èske w konprann? Donk, ou rapòte yon pwoblèm. So, I need to report a stolen phone. Mwen vle rapòte yon telefòn ki vòlè. Lè w ap di ijans, kòman w te di sa ankò? M pral wè si nou fò. I'm going to call you. E sa fè ri, men se vrèman malere. Yeah. Anglè sa pa bon. So, kòman ou di ijans an anglè? Se? Repete m wè. Exactly. Emergency. Emergency. That's great. E kòman ou di ofisye polis? Polisye. Yo di sa? Police officer. That's good job. Kòman ou di krim ankò? Sa fasil, wi, pa vre? Crime. All right. E kòman ou di aksidan? Se? Sa fasil ankò. Accident. Good. E kòman ou di dife? Fire. All right. E kòman ou di anbilans ankò? Sa ka yon ti jan pa difisil. Se? You can try. Come on, let's go. Ann ale, ann ale. Pa pè fè erè, non. Ann ale. Se? Ambulance. That's great, ambulance. E kòman ou di viktim? Li fasil. Victim. Victim. All right, good. E yo di temwen. Kòman ou di temwen? Yon moun ki te prezan diran aksyon t ap pase a. Ou di sa? Witness. E kòman ou di sispèk se? All right, suspect. E kòman ou di rapò? W ap rapòte yon bagay. An, w ap rapòte yon bagay, se report. That's great. Nou rive nan fen videyo a, pa bliye ou konn sa pou fè deja, se pataje videyo sa a tout zanmi w, like, epi kòmante nan kòmantè la. Di m, èske ou te konn mo sa yo deja? Kisa w pa t konnen nan kòmantè la? Epi di m ki videyo ou ta renmen m pote pou ou. M bezwen sipò nou. Pataje videyo yo. M pa ka fè yon bèl travay konsa pou nou pa sipòte l. Sipòte, paske mwen menm lè m fè kou yo, mwen pran tan pou m rezève tan pou m vin fè kou a pou ou. Dezyèmman, mwen byen pwononse mo yo, mwen ede w ak bòn pwononsyasyon. E answit, se bon bagay ke m souvan pote pou ou. Bagay k ap itil ou. Ou gen enterè pou pataje videyo yo, pou like. M pa mande w lòt bagay ankò. Se jis pataje, like, epi kite yon kòmantè pou di m, a mwen aprann nan leson sa. Leson sa trè itil. A, m ta renmen w pote tèl leson pou mwen pito. Plizyè moun fè kòmantè sa, epi mwen menm m rezève tan m pou m pote videyo pou nou. Paske anpil moun nan bezwen si nou pa pataje videyo. Gen moun k ap soufri, ki pa gen moun ki pou ede yo. Lè nou pataje videyo, n ap pèmèt moun sa yo jwenn èd. Si nou pa fè sa, lè moun ap rele m, m bezwen pou ede m nan tèl bagay, m p ap, mwen menm m p ap ka divize an konbyen, m p ap ka divize an 10 moun. Sa a ap itil moun. Se pa tout moun tou ki gen kòb pou yo pran klas. E m p ap ka bay tout moun klas, paske m pa gen tan tou. Donk, voye videyo ba yo, pataje videyo bay lòt moun, sa ap pèmèt ke travay la li fèt pi rapid e nou ede bokou plis moun. Pa bliye, ale nan kòmantè la, di m ki videyo ou ta renmen m pote pou ou. M espere nou kwaze nan videyo ke w te ekri nan kòmantè a, ke m ap prezante pou ou pwochèn fwa. Bye.